Donk, m ap di w gwo bonswa, tout moun k ap tande live la. E espesyalman avèk DJ Ralph, nou salye w frè pa m, pou kouraj ou, e pou efò e pou tout travay ke w ap fè nan kominote ayisyèn nan valableman. E nou remèsye tou a tout kolaboratè w yo e k ap fè yon gwo travay kolosal nan kominote a e ki vin moute drapo nou pi wo e ki vin fè ke nou gen anpil valè antanke Ayisyen. E mwen santi m fyè paske mwen se Ayisyen. Donk, non pa mwen se Hervé Johnson Désir, mwen vin reprezante Lartibonit aswè a, spesyalman vil Gonayiv, e donk pou n pa di Senmak, Gwomòn, Ennery, Dedin, Lestè, e nou konnen depatman pa nou an, se yon depatman ki se yon gwo depatman pou Ayiti, e kote ke depatman Latibonit, e nou menm nou fè diri, peyizan yo plante anpil bagay pou ki rann ke depatman Latibonit an swa, li pèmèt ke agrikilti peyi a, li avanse. Donk, pa egzanp, nou gen Gwo Mòn ki toujou bay mango chak ane. I have motivation! I have motivation from Nigeria. Big shout out to you. Ou mèt kontinye pale. Yes, sa vle di, depatman Latibonit se yon gwo depatman deje. Donk, kote ke, lè mwen piti, mwen te konn ap viv anpil bagay. Men jounen jodi a, mank de otorite, mank de leadership, donk nou rann ke nou pèdi tout kilti nou, nou pèdi tout sa ke peyi a te genyen kòm krèm pou nou kite pou timoun k ap vini jounen jodi a. E monchè, mwen santi m kontan, mwen santi m fyè pou travay sa w fè nan kominote a, Ralph, espesyalman a tout kolaboratè yo, e El Pastor, pale anpil cho, mesye, m santi m fyè, m santi m fyè. Yeah, mwen santi m fyè anpil jounen jodi a. Mwen ka fyè pou m kanpe devan yon Kolonbyen pou m di mwen se yon Ayisyen. Mwen ka kanpe devan yon Venezyelyen nan travay mwen Ozetazini pou m di yeah, peyi m ap mache paske m santi peyi m ap mache, ap avanse vè chanjman. M santi kounye a m fyè. Lontan m te pè pou m te di m se Ayisyen. Kounye a akoz de TRF, akoz de team sa a k ap fè travay sa a, k ap leve drapo m pi wo, mwen santi m fyè. Wi, mwen Etazini sèt, men kounye a m fyè pou m di yeah. Yo se yon Ayisyen. Paske m fyè m se Ayisyen. Super. Nou pral pati, nou pral pati avèk, e ou konnen lè a, lè a, je nou pa, nou pa. Kendy Cool K, Herbie H. Pa fè l lòt bò, pa fè l la. Pa fè l lòt bò. Vin fè l kote m nan la a. Ok. Eskize m. ¿Me regalame un segundito para decir algo, por favor? Non, dame un segundo. Pa bliye m te ba w ti tan pou paw la deja. M wè gen H, gen Kendy ki anplis. Gen H, gen Kendy. Guys, m pral fè l yon dènye fwa. Depi se K ki plis nan ekran an, m ap pran K. Depi se H, m ap pran H. Kendy Cool, Herbie, go! Aprè 5, moun ki anlè nan ekran aprè 5 m ap pran l. 1, 2, 3, lè m ouvè zye m moun wè li m ap pran. 4, 5, kiyès ki anlè la? M wè K. Ok. Herbie, depatman Latibonit pa chwazi w pou reprezante yo. Yo pa vle w, yo vote Kendy ki pou reprezante yo. Ok, ya no hay problema. Déjame un segundito solamente para saludarte a los extranjeros que están aquí solamente. Eskize m, eskize m. Gen foulayè ki di m mal fè l. E kisa pou m fè? Foulayè ki di m mal fè yo, guys, m pa vle fè anyen san nou pa renmen l. Please, di m kisa pou m fè. Ekri sa pou m fè a pou m fè l, please. M pa vle fè anyen pou nou pa dakò. Ok, gen moun ki di w mal fè l, ou mal fè l. Please, kisa pou m fè cheri? Sa pou m fè? Vòt, ok, vòt. A vos zòt cheri. M pap fè anyen san nou papa. Lè yo pa vle wè men nou kanpe pou mwen. M pral fè yon bagay, m pral fè yon bagay ki hors la loi. Gaz, vizaj ri a, se pou Kendy. Vizaj kriye a se pou Herby. Vizaj ri a se pou Ken, ou pa vle kriye, ou pa vle kriye, pa vre? No, yo no quiero eso, por favor. Men se 2 vizaj li genyen. Ok guys, vizaj ri a se pou Kendy. Vizaj kriye a se pou Herby. Go! Mira, la risa es para Kendy, la de llorar es para Herby. Motivation from Nigeria. Moun yo di cho a dous. M pap fè anyen san nou pa vle l papa. Egare m ye. Tout moun di vòt. M fè vòt cheri, m fè vòt cheri, m fè vòt. M pap fè anyen san nou papa. E nou ki chèf wi papa. Mwen renmen. Egare m ye. Vizaj kriye a fè 1200 pwen. Non, vizaj ri a 1300, vizaj kriye a 462. Moun yo di gado cho. Men m gentan wè kiyès k ap chanpyon. Èske se Jenn? Guys, èske se ti dam nan k ap chanpyon dimanch? Èske se Kendy? Oubyen èske se gitaris la? Kiyès moun k ap chanpyon dimanch? Vòt la pral fini! Vizaj ri a pou kiyès li te ye? Pou kiyès li te ye? Kendy oubyen Herby? Kendy Paul. Herby ou pèdi ankò. No tengo problema, solamente es mi hermano, te van a representar, es mi departamento, es lo mismo, somos dos haitianos, no tengo ningún problema por eso. Di w konprann sa misye di a? Lo que decide a él. Depatman an ka reprezante, li pa gen pwoblèm pou sa. Ok, ok. Muy bien, muy bien. Prince Brother, ou ka fon ti dekonekte tou piti. Nou renmen w anpil. Mèsi pou prezans ou, mèsi paske w te patisipe avèk nou. E ret tann, tann chans ou nan Foulay sezon 5 epi w ap konnen si w ap ka jwenn chans ou, ok? Nou nan 4 la la. I love you bro. Dèf, èske nou renmen l konsa? M byen fè l? Dèf cheri, chèf yo, kòmandan nou renmen l? Gaz gen latino ki la. Los Latino! America! Nigeria! Kendy, èske w ka fon ti pale avèk lòt nasyon ki la yo, swa an anglè oubyen an espanyòl pou fon ti pale avèk yo tou piti? Ok. Mesaj pa m nan se ke jodi a, e nan vibrasyon ke mwen vibre a, mwen te gentan di m ap pran desizyon pou m panse mesaj pa m nan.